Bagay nan dlo a byen klere. Kiyès ki t ap ban m sekirite? Kiyès ki ban m sekirite? Mwen menm, bòs. Yèswa m al fucking dòmi yon vye kote, men kiyès ki ban m sekirite, patnè? Wi, bòs, men m dòmi atè a, bòs. Ebyen, ok, ban m moutre w yon bagay, patnè. Vwala, mwen la, patnè, epi w gen de chans, wè. Depi w pot moun nan ban mwen, w ap viv. Depi w pa pote l, ou mouri. Paske m pa nan kaka pou semèn sa, patnè. Paske kòb mwen nan men w yo, m pa nan kaka tande frè, epi m ap bezwen de moun ki pou ban m sekirite lòt semèn nan tou frè. An, bòs la, m ap vini. Ou pa cho, patnè. M pral avè w la, papa. Ay. Epi wè sa m pral ba ou a, patnè. M pa ba ou pou bèl dan, m ba ou pou manje. Ou pa mande m kòb ankò. W pap janm mande m kòb ankò. Bòs la, ou mèt wè m si bòs la, m pa jwe avè l tou non. Se ok, patnè. Hey! Yo, fucking out. Yo. Sa gen piti, e pa mwen ta ba mon frè. Bon, zo piti, wè la. Wè la, apati de jodi a, sa pou ou. M fè w kado sa. Bòs. Ay, bòs, mwen m ap eseye m wè si bon. Yo, fuck you, man. No, e pa sou mwen vini pou mete l, man. Non, bòs, m ap eseye. Yo, bòs, m ap tou elimine w jodi a, man, yo. Non, bòs, bòs, mwen pa fè sa, non, bòs. Mwen avèk men yon baz, bòs la, ou gentan granm Fò poze w, frè. Fò poze w. Bòs la, epi yo, frè, ou pa dwe fè twòp bri la paske m pa vle badman gen kontwòl mwen nan zòn nan. Epi yo, mafya, men. Fèmen sa, epi m lage pye m. Bonjou. Bòs mwen ban m zam pou sot nan lari a, m tou sou misye pran bòs mwen pran yon zam lonje ban m. Kounya si polis jwenn mwen, kounya li kòmanse ouvè m anba kalòt, kisa m pral fè? Kout jan kout kòz zam pa dous wi. Bòs mwen pran zam e pa mwen menm, bòs la frajil tou, granm maten sa gentan ap rale zam sou mwen pou l elimine m. Epi kibò, nou 2 sèlman ki nan yon zam, ki nan yon baz epi kounya li bezwen pou elimine m granm maten sa, bòs la fè m bay tèt cho men, bay tèt cho, tèt men. M pral jere misyon mwen bòs la, m pral jere misyon. Banm valiz, m pote zam mwen. Mwen fini pou mwen, m pa pral nan dil avè yon sèl zam la. Fò bòs mwen ban m 2 zam. 2 zam pou m genyen. Li ban m yon gwo manch. Kèt men, bay fite moun atè la, bay fite moun atè la. Sou aksyon m kanpe sèl. Aksyon. Te m depoze w. Bonswa Ayiti. Se pa w k bwa para? Non. Bon, ou sanble pa para, ou di se pa w k bwa para? Non, e pa mwen menm. Yon enfòmasyon pou mwen, bwa para, silvouplè. Ou pa kòmsi pa nan zòn nan, pa tande yo ap site non yon sèten de Babara nan zòn nan mwen. Non, m pa konnen. Si w konnen non mèt di m, m ap jere w. M pa konnen non. Non, m ap jere w apre. Si m te konnen, m t ap di w m pa konnen. Men, ok, ann pale. Konbyen kòb ou bezwen pou m ba ou pou w ka fè m rejwenn ou? Ah, m pa bezwen lajan. Non, ban m di w, e pa kòmsi yon moun ki mete m chache l pou li, pou l mete l travay, m bezwen l pou m mennen bay moun nan pou l travay. E pa anyen n ap fè l, se pa kòmsi bagay ki mal, epi li ka jwenn travay. Paske bòs la di li bezwen yon moun pou travay. Mwen m pa konn Babara, si m te konnen m t ap ba ou l, men m pa konnen. Men ou sanble a Babara anpil. Non, m pa rekonèt. Ou si se pa ou Babara? Non. Ebyen, ok, ban m di w. Ou pa konnen yon moun ki, ok, li mèt kòmsi yon moun, ban m di w paske m sonje yon lè m te wè w. M te wè, m te tande yo ap nonmen yon, yo t ap rele w kòmsi yo t ap di Babara. Men m pa te tande non, m te tande kòmsi yon Babara te soti, yo t ap rele w kòmsi yo ap di Babara. Men jou a m te wè w te vin gade. Non, e pa mwen. Ou si e pa ou menm? Non, m pa rele Babara. Ah, ok. Enben, ou chita la pou kont ou la? Ah, m chita pou kont mwen. W ap manje ti bonbon? Wi. Ban m ti kal non, mwen, silvouplè. Bonbon sa gou, ok. Wi, gou, wi. Men ou chita la pou kont ou, ou pa pè? Non, m pa pè. Men ban m di w, m ba l konbyen kòb pou m jere w? Non, m pa bezwen lajan non. Epi w ap di kòmsi w pa bezwen lajan. Non, m pa gen pwoblèm lajan. E vre? E la, byen moun pale, kòmsi, ban m di w, w ap enfòme byen nan zòn nan, kòmsi nenpòt lè w ta kontre Babara, ou ta fè m konnen. Paske pou travay la menm, nou vrèman bezwen, nou bezwen anpil. Ah, enben ok. Enben m ale. Si m ta wè l, m ap fè w konnen. Se vre? Enben m ale. Dakò, pa gen pwoblèm. Sa fè m gade nimewo telefòn ou pou m ka gen kontak ou nenpòt lè w ta kwaze a Babara, ou ta fè m konnen. Enben ok, yon ti tan m bò lakay la, m zanmi avè w, m ap ba w nimewo. Men mete l la mwen, mesye. Dakò. Mèsi anpil, cheri. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok, n a pale. Ok. M pa rete tou, non. Ok, ok, yon lòt fwa. Dakò. Mesye, gad kot mesye a mete m. Li pa moun pa mal pou antrave. Gad kote m chita, m pa menm konn Babara, mesye a sot kote l ap vin mande m pou Babara. M pa konn moun ki rele Babara non. Bon, e wè te wè m la bon. Ay! Ay! W ap viv nan yon mond, man. W ap viv nan yon tan, man. Yon move tan, peyi di, peyi tèt anba, peyi gradat, man, peyi tèt anba, man. Kòm m pa wè sa pou m fè la non, man. M pa jwenn travay, m pa gen anyen, man. Hein? Menm fanm mwen pa ka jwenn nan peyi non, man. M ta met kò m nan bra la, nenpòt jan sa ye la. Fò m ka jwenn yon ledi. Si m te wè patnè m nan. Kiyès k ap sa? O patnè pa m, sa k ap fèt menm? A ou konnen nèg poze menm, e lakay ou a m ta prale, m ta prale la, men ou konnen akoz de tapon m nan, m te pran blokis, e kounye la m nan wout m pral kote w la la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, ou mèt koupe apèl la, m prèske rive sou ou, yon ti moman konsa m rive sou ou. Ok. Chet mesye dat m pa wè zanmi m sa la menn fò m al brase misye la pou misye yon 100 goud la m fimen bòs mwen la depi maten la m pa hay non menn. Ou wè e konsa w prale jip mwen, ou wè m la monchè. Ou wè m la, m wè w ap pase la. M ap vire la kòm premye fwa menm. M ap vire la premye fwa menm. Sa w konnen, vrèman premye fwa m ap pase la men m gen yon patnè m ki rete dèyè a la m bezwen l la m ap fè yon ti rive kote l dèyè a. An, ou al kot misye dèyè a? M pral rive kote misye dèyè a. Jis konbyen m ba misye, misye? Kòman? Misye santi. Bon, e pa m ap pale non menm. E, an, wi menn. Mwen menm m rete la menm. La m rete devan la. E m pou di èske lè w, èske nan zòn nan w rete oubyen e m pase w ap pase. Paske m sonje yon nèg m wè m epi m konn wè w menm. Non mwen pa rete nan zòn nan, jis m gen zanmi m la m toujou pase la. Ah, mwen m panse lè w rete. Non mwen pa rete la. Ok. Ok patnè m. Jwenn nèg sa w santi. Ok patnè m. Gen pa gen pwoblèm non. Sa w santi. Nèg sa yo genlè sanble nèg andeyò wi. Genlè konn manje malanga cho menn. Dyòl misye santi menn. Ey sa, kiyès sa? O patnè pa m, sa k ap fèt menm zanmi? O zanmi m, nou koze menm. Patnè m. Ou konnen menn, nou la menn. Sa k ap fèt menm, sa nèg regle menm. Ou konnen nou anfòm menn, sa k gen. Nou gen lontan m pa wè w menn. Ah sa fè lontan m pa wè w. Enben baz mwen, ban m pou bay pou chita non. Ou konnen. Pa gen pwoblèm patnè m. Ou konnen nèg, e la m poze m la menm, nan vye kay sa la nèg, pa gen bagay menm, sa k genyen menm? Pa gen pwoblèm. Monchè, sa fè lontan m pa wè w. Sa fè lontan wi, zanmi pa m. Kòman travay ye menm, madanm e tout bagay menm? Tout bagay anfòm? Anfòm a dam nan papa, depi lè yo te vin kase m nan travay mwen anfòm nan te vin kite m wi papa, m dam nan. Monchè, bagay yo pa alèz menm non menn, sa k genyen menm, kòman travay ou ye? Ki vag voye w? Depi maten m chita la frè m poko fè anyen non baz. Sa se yon. Yo menn se m prèske fou menn. Bagay depi pam nan pa sou mwen mafya mal bwase m fè lari menn m prèske fou G. Yo frè peyi a pa bon vre menn. Sa m di w la menn peyi a pa bon vre menn. Non telefòn menm nèt m pa ka mete frè. Sa m di w la menn. Sa moun menm brase m ta menm brase menn. Yo mafya pandan w ap pale la mafya 4 jou m gen depi m pa manje wi frè. Bagay serye menn. W ap jwe a lari a menn. W ap jwe a lari a frè. Misye menn. Yo, m pral esplike w yon bagay frè. Wè avan yè, m ka pran ti manje lakay la, de ti malerèz k ap sot vann ras la, m pase matrak a tou de ras. Epi wè menm, m fè ti tchèk mafya e mal brase a fanmi an lakay la ras. Sa w fè w lage yo? Lage! Bal tèt monchè, bon w konnen m pa nan kaka mafya. E talè, ban m di w yon bagay. An menm tan, kote ti dam Soelèn te kontre sou plas la, w te pale, w te vin renmen ansanm avè l la, kòman w menm avèk manzè pase? Yo, m pa ba w manti mwen menm, m pa ba w manti mwen, manzè m kite bon moman, manzè te vin kase kay mwen bagay sa yo pandan m al travay menm. Lè m vini, gade m gade m pa janm wè anyen anndan. Pou mwen, bon wè aktyèlman la, m pa gen kabann anndan, m pa gen, ou pa vin lakay mwen, m oblije fèmen pòt la, m pa vle w anndan kay mwen menm, paske anndan pa gen anyen menm, e atè a m lage kò m, manzè pran tout bagay nèt l ale menm. On kout asid batri nan figi w bal tèt e m fin avè w dan. Yo frè m pa ka ret la avèw m brase lari a frè depi tann dat m chita nan yon vye telefòn telefòn nan pa regle anyen menn ki ado telefòn sa menm prèske kraze telefòn nan lèm grangou m pa nan kaka menn. Men sa nap fè menm? Sa nap fè? Nap brase lari a papa mwen m pap ret konsa frè. Nou pral brase lari a menm? Yo ki wout nou ta fè la menm? Ah mafya mwen m gen zouti m sere yon kote la wi frè zouti m toujou sere. Yo pandan di sa menm pa m lan yon kote la tou wi pandan di sa menm m pral dèyè l tou wi menm. Kounya gen nou al lari a frè. Yo. Monchè fò fè pridan avèk medam yo deyò a tou, ou konnen medam yo e vòlè yo ye fò fè pridan avè yo. Non pa gen pwoblèm non men nou konnen afè pam, ou konnen gen pridan, nap pridan kò nou ou konnen men epi soti m ta pral soti la men m wè w la men bon ou wè la m tèlman pa alèz la m a zewo la menm bòz m paka fimen la men fò te ka depi m wè w la m gentan konnen m pap pa alèz la e fò m ka fimen e met Li mèt on ti bagay bòz m konnen fòm fimen kanmenm bagay ou konnen nou k lòt mwen menm m pa tcheke on lòt nèg e nou pou m tcheke. Ah ou konnen bon sa fè lontan nou pa wè vrèman men ou konnen sa m gen sa nan pòch mwen se pou mwen menm ansanm avè w li ye. Non nou pa gen pwoblèm frè m nou pa gen pwoblèm. Byen ke m pa gen anyen nan men m non pou m gade mwen. Enben n ap tou soti tou wi menn bagay m ap tou soti avè w la m ap tou achte ti bòz mwen pase jan w wè m ye la menn. Oh genlè l pèdi m te gen yon monnen nan pòch mwen la. Gade byen pou w wè gade byen pou w wè kòb la pa pèdi menn si kòb la pa pèdi la menn kòb la rayi m non rayi m. Kot kòb la menm pa gen anyen nan menm la menm menm poum fè anyen non menm. Ou gen chans. Nan e vre menm kòb la la menm. Monchè men sa men sa degaje w monchè. Monchè mèsi anpil wi papa. Ey talè fò banm baz lakay la wi menm. Non pa gen pwoblèm map diw kilè map kote w dimanch te mwen dimanch aprè midi ou mèt samdi map baw kòb la map baw kòb samdi aprè midi ebyen pa gen pwoblèm baz pam. Fè lontan la wi banm lari cha. E pa m fin kite ti pitit la lakay la mwen m panse se yon bagay l ap fè epoutan anyen l pap fè. Humm fò m achte nan men machann nan ankò wi franchman l bon. Mezanmi yon bagay pou m fè 2 plòdi m pa janm fè l non. Humm. Enben, maestro pam sak gen menn, mwen m prale map antre la map yon ti bòs menn, men wout la la, sak gen map tou ale menn. Ah ou tounen frè pam. Monchè m pral yon ti bòs anndan la mwen ka fini, ou konnen pou kòb la e pou sa m pran ti kòb la nan menw, nap gentan pale vre sa. Monchè al degaje w, sonje m di w konsa fò pou m ri lakay la. Nou pa gen pwoblèm monchè, m pral di dimanch nap pale, nou pa gen pwoblèm. Ok patnè pam nap pale. Ya ya maestro, ya ya. Salye moun yo pou mwen. Nou pa gen pwoblèm non menn. Kyèt, sa pa bèl fanm. Bonswa Créative, bonswa ma belle, bonswa chérie, bonswa, comment ça va? Bon kote w soti la w vin anmède m la? M ap sot nan wout cheri, mache m ap mache. Mache m ap mache. Ban m yon ti kalti. Ban m yon ti kalti. M pa menm konn bouch manzè. M poko abitye ak djòl li. M poko abitye. Men, ba ou y ap ba ou, w ap fè grimas. Ban m yon ti kalti m ap fè sa. Kisa? Ou pa tande sa w di a non? Ah, m ap pale. Ebyen w ka ale, m wè w kanpe bò kote m. Pa pale dous. Pa pa dous. Epi e konsa w pa dous tou. Shit man, wè, a tout nèg bon k ap ba w 500 goud nan moman la, non men, misye ban m 500 goud la, wè 500 goud sa la, m pral achte 100 goud bòz, m ap achte ti diri m la, ti pwa m la, ti lwil mwen la, m ap fè ti manje, m ap fè ti dlo sikre m la pou mwen, paske nou konnen m renmen ti dlo sikre m anpil fò m di nou sa. Ey, ban m di w, kòmsi avan sa ban m di w. Wè la, si w ap gade m byen w ap wè m sanble a yon nèg. Di m manti. M vrèman lèd. Wi, ou gentan di pou tèt ou. Men men sa k byen. M jis kòmsi a viv, m ap viv kòmsi nan yon tan, kòmsi nan yon mond tou. Sa vle di epi, bon men tanperati a di. Sa vle di chanje la, men shit men. Sa, se sa m ap di konsa menm. Pa fè m leve pou m ale la wi. Non, chita. Kon w pap di m yon bagay serye. Non, yon bagay serye. Bon. M just kòmsi, sa vle di m ap viv pou kò m, m just bezwen zanmi. Zanmi m di w lan. Pa kòmsi zanmi, kòmsi m chita, m bay blag, men kòmsi zanmi nan sans. Nan sans kòmsi m ka pataje ti dyalòg avè w, pataje e tout bagay nenpòt, ou konprann sa m di a. Epi m panse w ka konprann mwen. Kòmsi se pale. Ok. Fanm Sendomeng bouzin. Tann. Oh! Pa, non, e pa m ap pale non cheri. Oh, gen de bagay w ap di la m pa renmen non. W ap di fanm Sendomeng sesi, fanm Sendomeng sela. M gen de lè, m gen de lè, m gen de lè. Kisa? M gen de lè m ap pale. Pale non, di m fin di m sa w t ap di m nan pou m ba w repons. Wi, wi, kòmsi m renmen w cheri. M renmen w, m renmen w kòmsi. Men fanm Sendomeng ou ye ou pap ka renmen. Ay ay. M gen de lè m rete cheri tèt mwen, tèt mwen sòs kòmsi l vire pou kò l.